Prezidan Grandcourt anonse biwo a ap planifye ak senatè yo pou envite CSPN nan pou poze pwoblèm ensekirite epi kreye kondisyon pou tout enstitisyon nan zòn anba lavil la Bizantnè a ak tout moun ki ap mennen aktivite yo kapab gen sekirite yo garanti nan zòn nan. Men fòk yo ta fè yon gwo netwayaj tou, e pa de fatra non ki gen nan zòn kote palman, primati chita anba lavil sa. N ap tande Joseph Lambert, prezidan Sena a, nan mikwo Vilner Joseph. Yè efektivman, ya tout kote gen kout fe, paske menm m te wè de jounalis tou ki plonje plat sou fon. Ou konprann? Avèk kamera nan men yo. Ou konprann? Paske y ap pwoteje tèt. Men la reyalite se kisa? Depi w tande yon kout fe yon kote, premye reflèks ou se kisa? Se abrite w. Alò sa a ete le ka pou tout moun, jeneralman kèlkonk, ki te la, ikonpri dè senatè, dè jounalis, dè anplwaye di Sena, tout moun. E menm lè ajan de sekirite prepoze a la sekirite di parleman e dè parlemantè, premye bagay ke yo fè, y abrite tèt yo. Alò, vwala, an gwo se te sa. Men n ap di ke gon sitiyasyon de panik a chak fwa kout zam ap tire vre. A chak fwa, nan zòn Lasalin nan patikilyèman. E enfòmasyon ke nou genyen, se ke gen de gang, youn ap goumen avèk lòt, gen de moun anba tou, adwat agoch. Men mwen, pèsonèlman, fòk m di ou, kòm sitiyasyon sa te devlope anndan Sena a, men m ap di ou pi gwo panik ki te gen anndan Sena a, se paske ou jwenn, lò kout fe a fèt, etan done ke li te fèt a pwoksimite palman an, genyen de ripòs rapid pou menn yo konnen ke anndan kay la gen bon kichòy. Alò, pa gen nèg ki pa gen bon bagay yo nan men yo tou ki pou asire defans yo. Alò, pa konsekan, tout nèg abrite yo, epi lò nèg yo tande sa k pase anndan tou, yo dwe panse petèt se dezyèm gè mondyal la ki eklate, e ke tout nèg. Twazyèm, twazyèm nan. Non, bon, m oblije di w dezyèm nan, paske m poko, twazyèm nan p ap gen. Sèt yon fason de panse. Alò, daprè ou menm, senatè yo te vize nan, yo te vize Sena patikilyèman nan atak sa, piske toujou gen atak k ap fèt, men yè la l te pi prè Sena. Le Sénat n'était pas visé, m ap di w sa. Se te yon kout fe ki fèt nan zòn jis anwo nan mache Lasalin, tou pre antre APN. Se de gang ame k ap goumen youn avèk lòt. E sesi, se pa pandan Sena t ap fonksyone oubyen konferans dè prezidan t ap fèt. Se pandan ke bagay sa te la depi avan yè maten. Paske se gen bout, bout tchannchann. Wi, te gen yon koulwa de sekirite nou pral gade pou nou wè. Yon koulwa de sekirite ki pati rèd depi Lali, ki rive jis nan palman, yon aks si kote tout moun ka frekante li e kote nou pa ekspoze lavi jounalis yo tou. E nou bezwen jounalis yo prezan isi a pou yo viv sa k ap pase. Dezyèmman, fòk nou gade tou a notre niveau, e pou anplwaye k ap sòti, pou senatè k ap sòti, e etsetera. Men sa pa anpeche ke se pa koulwa de sekirite sa a ke w bezwen sèlman. Ou bezwen sekirite nan tout zòn nan pou tout moun k ap frekante. Ou bezwen sekirite nan mache yo tou, kote machann yo ap vann. Ou bezwen sekirite paske nou pa ka moun plis moun pase moun sa yo tou. E fòk nou travay pou ke tout moun jwenn, e nou reyini kondisyon de sekirite pou tout moun, pou lajistis travay anba sou Bisantnè a, pou EDH ap travay, pou machann nan yo sikile, pou moun k ap vin fè mache yo fè mache, pou nou menm tou k ap vin fè djòb pa nou an, kòm senatè oubyen kòm jounalis, nou alèz pou nou vin fè. Prezidan Sena, Joseph Lambert sou ensekirite anba lavil la, senatè Nip nan Nenel Cassy kondane zak bandi ap fè toupatou nan peyi a. Palmantè sa ki eli anba banyè Fanmi Lavalas di l pa danse kole ak ankenn bandi k ap simaye latwoublay nan mitan popilasyon an, men fòk sa fèt nan respè dwa moun. N ap tande senatè Nenel Cassy ki fè konnen Jovenel Moïse ansanm avèk gouvènman dwe ale paske yo pa kapab reponn ak bezwen popilasyon. Pa rapò avèk ensekirite ke n ap pale la, nou di non avèk kesyon ensekirite. Fòk sitwayen yo viv an pè. Men n ap di tou lapolis, gouvènman sa a, e ki rive nan dènye moman l, paske s on gouvènman ki dekriye, ki pèdi tout lejitimite l, e pa rapò avèk sa, l ap kouri sou zam represyon. Nou p ap sipòte oken chèf de gang, men n p ap dakò tou ke nèg yo al nan katye popilè, fè militan yo pase pou chèf de gang. Sa nou p ap dakò. Nou p ap sipòte chèf de gang, men kèlkanswa militan politik nan katye popilè yo, fòk yo jwenn sekirite e fòk yo pwoteje yo. E poukisa n di sa? Paske de nos jours, nèg yo vle pale de tout moun kòm chèf de gang. Men chèf de gang yo, fòk yo pote chay, fòk yo klè ke moun sa a, men sa yo repwoche yo, chaj yo genyen kont yo, e apati de se moman, yo kapab pran tout mezi ke lalwa pèmèt yo pran. Afè de akizasyon fantezis, menm jan yo fè l pou anpil senatè. Dayè nou konn ap tande ke yo di gen de senatè la ki nan dwòg, ki nan tout bagay. Men pou mwen menm, se dè akizasyon fantezis. E tout akizasyon ki pa fonde, tout otorite konstitiye ki rekonèt pa lalwa, yo gon fòmil, yo gon jan pou yo apwoche kesyon sa yo. E se sa k fè n ap di batay ke n ap fè a, se yon batay pasifik. E tout moun ki vle pote kole nan batay la, yo dwe dè pasifis. E 18 novanm k ap vin la a, nou kwè ke tout moun ki pral nan lari a, yo pral nan lari a pou yo di non avèk sitiyasyon sa yo. E sitiyasyon an depase ekip ki la a. Menm lapolis li depase. E m te toujou ap di, kesyon gè sivil ke pouvwa ap alimante, li p ap bon pou yo. Anben, jodi a, gè sivil la kòmanse etann li sou tout peyi a. E jounalis yo ka tande sa, gen anpil lòt kote y ap tande gen de gwoup ame. Sa vle di nou rive nan yon sitiyasyon kote nou pa ka jere l. E nou p ap dakò tou ke diplomat ki ann Ayiti yo vle Ayiti tounen Lasiri. Nou p ap, kòm yo konnen ke nou pa gen menm reyalite avèk Lasiri, anben nèg yo vle pwovoke, m te ka di w, yon dezòd total anndan peyi a. Gen de gwoup ame ki apwoksimativ, ki nan periferi Palè Nasyonal, anben y ap pwovoke de sitiyasyon. Yo pa vle deloje Jovenel avan lè, paske Jovenel dwe kite pouvwa a, paske l pa gen lejitimite, li pa gen konfyans popilè. Se yon sitiyasyon regretab paske te kapab gen nenpòt ki bagay ki pwodui yè pa rapò avèk ansanm de senatè ki te la nan yon konferans dè prezidan. Nou konprann enpòtans enstitisyon sa a, le paleman, patikilyèman le Sénat de la République, e pa rapò avèk klima, m te ka di w de twoub jeneral ki gen anndan. Kote ou jwenn Sena a ki te an konferans dè prezidan, senatè yo oblije. Sitiyasyon sa yo, yo pwouve enstabilite ki gen nan peyi a. Yo pwouve ke se yon peyi ki p ap dirije. Yo montre trè byen fòk rapid, rapid nou jwenn yon solisyon avèk peyi a. Vwala, se senatè Nenel Cassy. Alò, se nan pwochen jounal n a tande senatè Antonio Cheramy sou menm sijè a e senatè Nenel Cassy tou sou nòt Core Group lan li konsidere kòm yon pwovokasyon. Menm jan ak senatè Antonio Cheramy ki pwononse l sou kesyon ogmantasyon pri gaz la, men nan pwochen jounal. N ap prale nan Nòdwès.